kote l fèt, ou pa konn bagay. M pa t ap ka moute sou ya. Lè yon nèg wè m ak Olivier, ou di de milyonè. Men si se lontan, lè Janm Sotba t ap dòmi sou milat la, ou te wè m ak Olivier, ou t ap di se sousou milat. Se masisi misye ap fè Olivier. Misye se tchoul Olivier l ap fè. Yo t ap di w tout bagay. Se zafè granmoun. On moun, ou gen de bagay pou fè moun respekte w menn. Konesans lan bon vre, men se nan mitan, se valè k konn valè. Si w gen konesans, se Site Solèy, kote pa, m pa di le kontrè, paske Site Solèy gen anpil moun ki edike, gen anpil moun fò. Men nou atann Site Solèy, majorite moun ki gen chans pou l al lekòl Petyonvil, Site Solèy, majorite moun sa yo pa gen chans pou y al lekòl. Si te Site Solèy, Janm Sotba te Site Solèy la ki t ansanm a Olivier jodi a k ap pale, k ap rele Olivier nan telefòn, tout moun ta pral di misye se foli sou moun li gen, misye bezwen moutre moun ke l gen kontak. Sa vle di, edikasyon an li bon, men edikasyon an pa tout bagay. Ou gen de bagay. Swa w sèvo w, ou plen sèvo w, lè moun ki gen lajan an ap pale yon kote ou ka fè l bezwen w, ou di mwens ou plen pòch ou a lajan. Si w pa konn li bro, ou gen lajan. Ou nan menm nivo avèk moun ki konn li a. Se menm nivo l ye. Ou konprann? Se menm nivo l ye. Menm lè yo di w edikasyon pa gen pri, men depi w gen lajan ou eklere, w ap swiv moun, ou ka achte, ou ka achte koneksyon. Paske, kote Janm Sotba achte diven sa a k vann, ki vann 6000 dola ameriken an? Se moun ki gen kòb sèlman ki ka antre la pou al achte yon diven ki vann 6000 dola ameriken. Otomatikman, moun ki gen kòb la vini li wè yon ti nwòy. Li wè w ka vin achte yon diven ki vann 6000 dola nan tèt li. Kesyon l ap poze a, ki ti nèg sa? Ban m al aprann m konnen ki nèg sa. Pou yon ti nwa ka soti, paske gen moun, gen plis nwa pòv ke nwa k rich ki ka viv byen. Souvan, nwa k gen kòb tout bon k rich la k ap viv byen an, moun konnen l deja. Se Floyd Mayweather l ye, se Wyclef Jean l ye, ou konprann? Se Kanye West li ye, se moun ki gen non deja, moun yo konnen. Men lè w se yon ti nwa, ou vini de nulle part, pa gen moun ki konnen w, pa gen moun ki konn kiyès ou, ou fè fyète tèt ou menn, ou fyè menn. Pa fèk gade moun k ap pale. Ou konprann bro? Paske alafen nou tout ap chache yon sèl bagay menn. Medsen an al lekòl, se pou yon sèl bagay. Avoka al lekòl, se pou yon sèl bagay. Doktè al lekòl, se pou yon sèl bagay. Prezidan al nan politik, se pou yon sèl bagay menn. Alafen nou tout ap chache yon sèl bagay, se lajan li ye menn. Paske, bro, si w al nan labib, w ap wè konbyen fwa yo site lajan nan labib. Sa vle di lajan pa yon bagay ki piti menn. Afèk ga, men m pa bezwen konn kòman nèg fè kòb ou dò. Nèg ou fè, m pa janm sot ba pa al vann dwòg, bon gen grenn nan mouda w, se nan dwòg w al fè kòb ou. Fè kòb ou, lè y ap arete w, se ou y ap arete, se ou k pral pran prizon pou kò w. Paske lè w pa gen lajan ou pa moun, bro. Non. Bro, bro, depi w pa gen lajan ou pa moun. Moun pa respekte w, moun pa renmen w, moun ap imilye w. Bro, pitit Janm Sotba vin la, pitit nèg ki pi pòv la la, pitit Janm Sotba se li ki gen mès la, paske se yon vòlè pitit Janm Sotba ye, pitit nèg ki pa gen kòb men nan se yon moun ki onèt, paske papa l di depi w pran bagay moun m ap boule w, m ap tiye w. 2000 dola vòlè la, se pitit Janm Sotba k pran, chay la otomatikman sou pitit kiyès la li ye, se pitit pòv la dan. Otomatikman tonbe sou ou. Paske yo konnen pitit Janm Sotba pa ka bezwen 2000 dola, e pa bliye, pitit Janm Sotba ap nan pran dwòg, l ap fimen, l ap bwè kleren 24 sou 24, tèt li pa bon, se li k ap vòlè a. Mwen, mwen m di w sa, se paske sa rive m deja, m te nan seleksyon nasyonal, bro. M te nan seleksyon nasyonal, manman tout moun ka vin chache yo sou machin, ka vin wè yo sou bagay. Mwen m pa t gen fanmi ki te ka, paske manman m, fò manman m te la, bro, pou l ap travay, met chabon sou tèt li pou l al vann, achte wayal, achte manba pou l ka vann nan zòn nan. M gon patnè m te nan menm chanm avè l ki rele Boulin, menn. Kalerick Boulin. Misye sòti Leyogàn, misye te nan menm chanm avè m. Pandan nou anndan konsa, pandan nou anndan konsa, bro, paran misye te pot bwat lèt kanasyon pou li avèk yon kòb. Kòb la pèdi. Gon frè Yves Edouard Lapè, menn, ki te nan seleksyon ansanm avè nou tou, ki rele Ricardo. Misye di l pral di kiyès ki pran kòb la. Misye pran kat li, misye pran kòb la fè maji, misye di sou non kat moun kat la tonbe a, se moun nan vòlè kòb la. Move chans pou mwen, menn, se mwen k pi mal. Se mwen k pa gen fanmi, kat la se sou non m misye di kat la tonbe, misye di se Janmsotba k vòlè kòb la. Tout moun, bro, maestro, se sa k fè m renmen lajan amò, man. M renmen, bro, menm lè se mwen k ta vòlè kòb la kounya, misye ta la, man. Misye ta konnen, menm lè misye ta fran majisyen vre, misye ta wè se Janmsotba k vòlè kòb la, misye ta pè di se Janmsotba k vòlè kòb Boulin an, man. You right. Moun misye di vòlè kòb la granmoun. Se Janmsotba misye di vòlè kòb la. Kounya, bro, ou konnen foutbòl. Nèg Okap, nèg Jeremi, nèg Mibalè, nèg Pòtoprens, nèg tout kote vini. So, ki moun ki vòlè kòb la kounya? M pral antrene nan foutbòl. Nèg ap rele m Ti Panèl, nèg ap rele Janmsotba vòlè. Se Janmsotba k vòlè kòb la. Jodi a, Bondye ban m 2 milyon de dola, man. Pou m pa fyè lè m rive yon kote pou m ap achte yon kabann 10 000 dola pou m dòmi, pou yon ti vakabon k t ap ranse avè m, man, k ap di m m vòlè 25 dola nèg, man. Yeah. Ou konprann sa? Lè m wè nèg sa yo jodi a tou, man, m fyè pou m di, men nèg 4 wou a te di k se li k vòlè a, man. M gen avyon prive ki pake nan èpòt lakay mwen, man. M gen elikoptè m la k ap soti a non Janmsotba le 15, man. M gen Rihanna elikoptè m pral chèche nan èpòt Miami le 15 pou vin depoze nan lakou lakay mwen, man. On nèg k vòlè 25 000 dola, m pa, 25 dola, 25 dola, m pa ka vòlè 25 dola ankò, man. M ap vòlè 1 milyon dola kounye a, m ap vòlè 2 milyon, man. Men m pa vòlè 25 ankò, man. Yeah, ou wè yon lòt bagay nan sa w di an, gon bagay, ou wè lè w konfòtab de jan moun ap trete w, lè w konfòtab nan sitiyasyon, lè w konfòtab avèk menm yon nan yon relasyon ou ye, w ap toujou rete menm nivo a paske w konfòtab. Nan menm istwa sa w t ap esplike a, moun nan ki pran pòz l ap bat kat lan, li gentan konnen sou ki moun li pral lage l. Kounye a, se istwa sa yo, se sa yo ki pral fè kòmsi pou di, you know what, paske apre, nan konsyans ou, lè ou vin rekonèt ke yo, ou konnen w pa t fè l, si sa pa reveye w pou di, you know what, ban m soti nan sitiyasyon sa pou m pa janm tounen ladan l ankò, l ap rive ankò, l ap rive, l ap refèt ankò paske ou menm ou asèpte kote w ye a. Yon egzanp, right? Gen de sòt, e gen de pati kòmsi moun, ou gade yon moun ki nan earning income epi ou gade yon moun ki nan passive income, right? Doktè, avoka, e nurse lan, whatever sa l ye a, moun sa nan earning income, sa vle di si l pa al travay, li p ap fè kòb. Men moun nan ki nan passive income nan, ou kouche jan w vle, ou leve jan w vle, e ou just ap supervise tèl bagay, èske resi sa vini, kisa k ap fèt, ok, tèl bagay, ou vwayaje lè w vle, tout sa. So sa vle di, diferan lan li menm, se ou menm ki pou konnen nan ki nivo w vle rive, kisa w ap asèpte nan vi an, kisa moun ap fè w, ki desepsyon yon moun ap ba ou, whatever sa l ye a, èske ou menm w ap rete pou w rete rès vi w pou w ap asèpte sa moun ap fè a? Èske ou content avèk sitiyasyon pa lan ou pa ka manje tèl bagay, tèl bagay? Mwen menm se sa k fè mwen menm, m p ap ba w manti man, e m make sure m fè fyète tèt mwen, fanmi m, manman m, papa m, kòmsi pou m ka di yo, man, hey, yo pa t antre m isit just kòmsi pou m te just like, you know what,